Cheri, peyi pral lòk. Fò ta fè yon ti pwovizyon met nan kay la wi. Cheri, fò ta dekonnen. Achte anpil bagay cheri. Met nan kay la. Ah bon? Wi. Ok. 7 fevriye la, m ap vin pran grangou la vre. Li pap bon vre non. Ou tou bò kote m cheri. Paske m te pran youn deja. Sa vre? Sa k ap vin la, m pa kwè l ap dous non. Cheri, si m pa gen manje pou vin nan kay sa 7 fevriye sa peyi sa lòk. Mwen avè w je pa mele. Ou ka manje m sèlman? Gad gwosè jarèt ou. Cheri, fanmi yo t ap vin la wi. Kòm fanmi t ap vin la? Wi. Ou konnen, andeyò pa twò bon nan moman sa yo. Nan peyi lòk la yo ap vini? Ah wi. Ebyen al ouvè pou fanmi yo. Al ouvè, al ouvè, al ouvè pou yo. Dakò. Gadon radòt mesye. Oh sèm kòman w ye? Mezanmi gade gwosè sèm. Mezanmi sa m pap lage nan men nenpòt nèg vre. Mezanmi. Mezanmi tonton gade gwosè sèm. Cheri. Cheri. Sa Papa m wi, ti sè m, tonton m. Yo vin vle twalèt moun la? Ah cheri, ou pa bezwen di tout bagay sa yo. Ebyen cheri, kòm ou te di m w achte pwovizyon, m pral met yon ti pwa sou dife, m ka fè yon ti diri pou yo. Nou pa grangou? Wi, wi, nou grangou e mwen m fè. Ebyen cheri, pa gen pwoblèm non. Si w sa k sanble m te achte, depi pwa kal ladan, boure l ba fanmi w cheri. Rete!